Patnè, sa k gen la? Koze yo menm. Monchè blòdè ak blòdè m wè w la men m kapab eksplike w pwoblèm mwen. Se pa pou di w ke se yon bagay ki tèt chaje non men. Yo, m panse w ap ka ede m nan fason sa menn paske ou konnen nèg pase ti difikilte jènjan menn. Yeah, m ap tande w wi frè. Chak nèg fè jènjan pa yo nan sans pa yo, m vle fè w konprann sa tou. Yeah. Monchè, sa m vle eksplike w menn. Kèt, m panse w ka mande m lajan, m pa gen kòb pou sa non. An palan de sa, m ap gade, m ap gade menn, m ap. Monchè gade, ou wè m just mete men nan. Bon m di w menn esansyèl la menn. Monchè, on demwazèl, m anvi rive sou li menn. Kèt, m sot rankontre, m sot wè demwazèl la kanpe. Yo, m tou di ban m rive sou ou touswit. E pa sou ou dirèk m t ap rive non, m t ap fè lari nenpòt nèg, m jwenn on kolòn m t ap ede m. Men bon chans pou mwen e ou m jwenn, m panse w ap ka ede m. Sa pa ka pwoblèm. Sa m vle jere la menn, m anvi rive sou demwazèl lan, men ou konnen pawòl nèg pa twò Kòman, kòman, bon kèk pawòl menn, oubyen, paske ou konnen m chaje sa yo nan tèt mwen menn, di m sa pou m fè pou ou non. E pa senpleman kèk pawòl m bezwen tou non. Ou konprann sa vle di kisa m vle pou fè mwen la. Se yon plan m bezwen moute. Ou konn medam sa yo menn m pap ba w manti, yo renmen lajan anpil. Ah ou pa byen pale menn. Kraze m, lajan e pou yo, ou wè. M gon plan m ap fè ansanm avè w. M ap ba w nimewo telefòn mwen, ou mèt, m pral mete l pou ou, ou mèt ban m mete l pou ou. Ay. Non, ban m mete l pou ou pito. Yeah, ou mèt. 31, ok, 06, 22, 33, ok. Sa m bezwen fè la menn, sa vle di m pral tou al kot demwazèl lan, m pa t sipoze fè tout tan sa pale ansanm avè w non. Imedyatman ke m gon de twa minit ap pale demwazèl la oubyen 2 minit, ou mèt w ap rele m. Ou konn sa m ta vle w fè pou mwen? Lè m bò kot demwazèl lan, m ap fè menm, m ap fè tankou m ap mete l sou spikè menm, pou ou menm k ap di ke, a monchè 15 mil dola w te dwe m nan, w ap vin pote l pou mwen kote m ye, ou konprann? Fò m ou te tankou s on nèg ou te dwe m 15 mil dola. Apre sa, monchè, yo, w ap jwenn rezilta wi frè m, konte sou ou. Yo, e sa w t ap di m nan menn? Yo, m panse se yon pi gwo bagay wi menn. Yo, tout ka yon blòdè se pou yon blòdè wi menn. Yo, sa pa ka pwoblèm menn. Ou konnen nèg fè jènjan yo tout fason menn. Sa vle di mwen renmen konsa m ka pase pou m bo sou fanm nan. Fin pale. Yeah. Ou te add non an, e chanse pou met sou non an, e papa. Ok, ok, ok. Chanse. M byen kontan ou fè m ra. Yeah. Ebyen fanmi respè pou ou. Nap bay love la plis wi menn. Kòman w di ankò? Chanse, chanse. Men fò ta banm non lan. Pase fòm baw love la. Delij wi menn, Delij. Delij, yeah, Delij chanse. On bagay konsa. On bagay konsa li ye. Papa, m pap kenbe w twòp fòm al veye demwazèl lan menn. Yo, fò w fè sa pou patnè w. Respè pou ou. On tchoum ye deja. Yeah, respè. Yeah. Hey, kòman w ye? Cheri. Men cheri pa reponn. Bon mwen, cheri m pa gen anpil bagay ke m kapab di w. Gen anpil moun yo konn souvan pèdi chans yo, aprè sa y ap kritike Bondye, kritike manman yo. Sa k pou di w si se pa Bondye k voye m sou wout ou pou vin chanje lavi w? Ou ta renmen bèl vire menm jan tout fi, jèn fi ap byen vire. Gad yon telefòn nan men w, ou ta renmen gon bèl iPhone. Ou pa ta renmen ap konn sou yon machin, ou pa ta renmen gen yon veyikil pou ap fonksyone. Waw. Bon cheri mwen m se Chanceux. M se Sabine. Oh Sabine. Poukisa w pa t vle reponn mwen depi talè a pandan m t ap pran tout tan sa yo m ap pale ansanm avè w? M jis potko vle reponn ou. Waw Sabine m ta renmen poze w yon kesyon. M ap tande w. Kòman fè e premye fwa m kapab di, m ka pa menm di se yon kesyon, se kapab yon sijesyon. Se premye fwa m wè yon moun tankou w ki poste, ke w pa gen yon moun ki akonpanye w. E Ou pa sanble yon moun ki pou ta rete sèl. An palan de sa, ou sure de tout sa w t ap di m yo la? Sabine, m poko janm di w anyen non ki enpòtan. Vrèman? Bon, jis avan m vle w konnen ke m pa di ke m pral fè lemond tounen lajan pou mete nan pòch ou. Men m pwomèt ou ke m ka ba w lajan kote ke ou ka patisipe nan tout lemond avè l. M ka fè anpil pou ou Sabine, ou gen dwa ap gade ou pa konn kiyès mwen ye. Pou byen di w la. Wi Sabine. M renmen w anpil Sabine, m jis vle montre w fason m renmen w. M vle montre w ke m ap la pou ou nan nenpòt sitiyasyon. Ou kwè w renmen m vre? M renmen w, sa rele plis ke renmen cheri. Pwomèt mwen ke w ap fè tout sa w di yo pou mwen. B, m pa kwè ke sa m ap di yo e nan manti m ye avè w e kanmenm ou menm ou t ap dekouvri ke m se yon mantè. M ap wè sa. Kòm. Ou konnen ke m anvi fè w fre, m anvi wè w k ap limen. M anvi wè w k ap limen pou tout jèn gason se sou ou yo ta vle fikse zye, pou w parèt tankou yon etwal k ap briye cheri. Fon ti vire pou m wè w Sabine, fon ti tounen. Paske m vle wè ki tip de moun ke m gen nan men m. M poko depanse, m poko ka nan tout bagay vire pou wè m kòman sa. Waw. Cheri m p ap ba w manti, m gen yon pwojè 15 mil goud la. Se bagay tèt chaje. 15 mil goud pou kisa 15 mil goud sa? 15 mil goud sa m kapab di se pou ou, pou w klere, pou w bèl, pou waw, pou w pa parèt menm jan avèk tout jèn fi ki nan lari an. Ok. E m ta renmen w fou. Kilè pou w va ban m 15 mil goud la? Cheri, se klin m pral voye w klin. Ou wè nèg ki dwe m 15 mil goud sa la, l pral rele m kounya la. Si w rese menm m ka fè w pale avè l cheri. Nan moman ke n ap pale a la, 15 mil goud sa gen dwa nan men m. Ou kwè nan sa w di a? Cheri, m pa t ap janm kwè pou m ba w manti. Madanm mwen. Èske ou pa kwè ke w se madanm mwen, cheri? Shit, man. Gon bagay m bliye mande misye. Shit, man. Ou kwè lè misye a pa rive, man. Fuck, man. Damn. Woy. M bliye mande misye, man, pou ki fanm, man, li pral fè misyon sa a, man. Shit. Lavi a deja, man. Tout. Fuck. M pa konn si te pa madanm mwen, si te pa ti sè m, si te pa manman m. Shit, man, bagay la ban m pwoblèm, wi. Sa m ta dwe fè la? Non, fò m ta rele misye, man. Shit. E kilè w ban m 15? Oh. Wè, sa e kòb 15 mil goud la. A e moun nan k ap rele m la. M ka ba w pale pou panse se Non, m p ap pale, pran apèl la pou m tande. Bon, m ap mete l sou speaker pou w ka tande, cheri. M ap mete l sou speaker. Alo? Yo, sa. A pa nou, sa k genyen, frè? Kisa l ye? Kisa m bliye di w la? Yo, sa w konnen man? Ou pa konnen m bliye man. E m bliye mande w man pou ki fanm ou ta pral fè misyon an man. Kòman pou ki fanm nan? Ki nèg sa? Ki, m pa wè ki nèg non. Kiyès sa? Ki Delij sa? M pa twò konn ki Delij. Ki Delij? Èske e pa nèg ki dwe m 15 mil lan? Yo, sa w ap di konsa man? Shit man. Kèt, non cheri, e pa moun sa. Kòman se pa moun sa? Kòmsi se yon plan ou fè pou vin pale avè m la? Non cheri, ou pa bezwen. Lè nou pa gen pawòl konsa. M pa janm konn se yon mawozo te ye non. Gade, gade, cheri, sa yon lòt moun ki rele Kèt. Se, nèg sa ki rele Delij la, bay pou m ta kwaze l la, e mwen k konn sa m ta fè.